Vwala, se sa ki rele Etazini an. W ap tande anpil son, anpil fe datifis, paske jodi a se fèt peyi a. W kapab wè imaj, w ap tande son. Sa se pa Ayiti, se pa katouch yo ye. Sa se fe datifis. Depi se fèt peyi a, w ap wè kijan l ye. Wè m anlè lakay mwen, filme anba a pou nou, nou kapab wè kijan bagay yo ye. Se plezi l ye, se enjoy. Ou konprann? N ap gade anba la. Kote n ap gade byen lwen anba la, se downtown. Downtown ki anba la. Ou konprann? Bagay yo konsa yo ye. Yon gran peyi ret yon gran peyi. Ou konprann? Se sa Ayiti la, chak sa w tande pete pow! Se yon moun ki t ap mouri. Men non, isi se yon peyi plezi l ye. Pa gen yon katouch k ap pete pami yo la. Tout se fe datifis. Se plezi. Se ti gwòg k ap bwè. Se ti byè k ap bwè. Se ti vyann k ap manje. Avèk bannann peze. Men papa, Ayiti lè konsa t ap gen dè santèn moun ki te gentan mouri. Ou konprann? Lè w nan yon gran peyi, pa nenpòt bagay li ye. Yon gran peyi ret yon gran peyi. Ou konprann? Donk, m ta swete pou peyi nou ta vin konsa tou. Lè n ap gade anba la, k ap kriyote anba nèt ki lwen an, se downtown. Nou konn tande nan mizik ayisyen k ap di downtown, se la mwen vle rete. Nou konn tande mizik sa. Ok, se la k ap, ki anba nèt la. Kote mi a rele Matapen. Matapen. Ok. Ou wè la, mwen anlè, n ap gade liy machin nan, tout moun reyini machin ou anba. Epi se plezi k ap pran anba. Ou pa tande kote yon moun ap tire fout, tire lanmèd. Senpleman e machin, se vyann k ap manje, se fe datifis k ap pete. M ap mande kilè n ap gen yon peyi konsa? Wè, an Ayiti, ta tande son sa yo la, se moun ki t ap mouri. Men non, nou menm pa bò isit, nou pa nan tiye moun, moun pa nan mouri, se plezi k ap bay. Tout moun chita devan lakay ou la, w ap pran plezi w, w ap manje, w ap bwè. Èske w konprann? Se sa k peyi a. Ayiti, vin konsa tou non cheri. Depi w konsa m ap tounen. Men toutan w pa vin konsa, l ap enposib pou m tounen. Paske m pa pral bay moun fè ladènyè sou mwen menm. E l p ap fè sans tou pou bay yon moun fè ladènyè sou ou nan jan l ye la. Vi a twò presye. Hein? Ou wè sa m di nou an? N ap wè videyo a se yon videyo ki fèt anlè nèt. Paske mwen nan dènye etaj mwen la, m ap filme pou nou kèk ti bagay pou m montre nou plezi Etazini an kijan l ye. Tande? N ap tande divès son. N ap tande yon seri de gwo son. Ou konprann? N ap wè anpil imaj, anpil fe datifis k ap pete. Donk, se pa katouch yo ye. Ou konprann? N ap gade yo byen lwen, n ap wè se pete y ap pete yo, n ap tande son yo. Wè. Sa se Mattapan. Ou konprann? Anndan Boston City, Massachusetts. Se konsa bagay yo ye. Ou konprann? Wè. Tout nèg la sou bèl machin yo fin lave l. Epi mache, flannen, fè ti blòdè, bwè byè w. Pa gen gwo kous. Tout moun se ti plezi y ap pran. Wè ekip nèg anba la, yo devan lakay yo, yo poze yo an sispan. Ou pa ka fè dezòd nan gran peyi sa. Se pa Ayiti ou ye. Men lè w Ayiti ou tande la, bow! On moun mouri. Ou tande bow! On lòt moun mouri. Men non, isit pa gen bagay sa. Depi sa gen plis ke 2 semèn la, se fe datifis k ap pete. Fe datifis. Sa se fèt peyi, fèt yon gran peyi, fèt yon grann pwisans. N ap tande son sa yo la. Se sa Ayiti n ap di se katouch. Men se pa katouch. Wè aswè a la, moun p ap dòmi menm. Toutotan l pa minui, se fe datifis k ap pete. Fe datifis k ap pete toutotan ke l pa minui la. E lè l pral fè minui menm, se la pral gen manman mare mare vant la. Ou konprann? Yon gran peyi, yon gran peyi. Izo, bay peyi yon ti chans. Ti Lapli, ba l yon ti chans. Babekyou, Mikanò, Iska. Mesye, bay peyi yon ti chans. Nou wè Anèl mouri, Odma mouri, Tije mouri. Ebyen, bay peyi yon ti chans pou dyaspora ka al lakay yo. Hein? Gad yon peyi. Gad yon plezi. M ap kite nou tande plezi a wi. Sa se yon plezi li ye, ou konprann? Moun nan mache, se bèl ti plezi, ou konprann? W ap wè, m ap montre w kote moun pral limen youn anba la. W ap wè yo pral limen youn anba dèyè machin sa k ap pase la. W ap wè nèg la anba tou, li fèk fin mete l la, li pral pete l. Wè, li moute. Wè, tande? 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 Nou tande? Èske n ap tande? Ay devan lakay mwen la. Ay devan lakay mwen y ap pete. Konprann? Ay plezi men. Men. Ou tande? Si sa Ayiti se moun ki mouri, la ou pa bezwen pè. Ou konprann? Tande. Men, koute sa byen. Peyi serye. Peyi serye, ou tande? A la segond. Kilè n ap gen yon peyi konsa? Hein? Kilè n ap gen yon peyi konsa? Waw! Sa fè m mal. Ayiti, bèl ti peyi, nou te ka pran plezi a konsa tou. Men nou vin pran nou lòt kote pou n sove po nou. Paske bandi 100 fwa ni lwa ap etèn vi nou. Ou tande? Sa se plezi k ap peyi. Ou tande? Bon, gade, gade, gade. Ou tande? Èske nou tande? Waw, plezi gaye nan peyi a, plezi gaye. Se konsa bagay la ye, timoun. Mwen m pa ba w manti, m vrèman renmen sa. Sa vrèman fè m plezi. Yon moun ki pa renmen sa, sa se nan ou menm. M ap montre nou tout bèl anbyans toujou. Ou konprann? Se konsa bagay yo ye. Yon gran peyi ret yon gran peyi. Ou konprann? Se pa bandi ki pral fè peyi, men se moun ki fè peyi. Depi gen dirijan ki ka kwape banditis, ki ka mete travay, ki ka fè tout bagay, m p ap ba w manti, ou gen peyi, w ap gen peyi, mete travay, ou konprann? Mete wout, mete lekòl pou moun al aprann. A monchè, bagay nèt, bagay serye l t ap ye. Men nou menm nou pa ka fè l konsa. Nou plis kwè nan bay gwoup gang pa nou zam, pou gwoup gang nan al tire sou lòt gwoup gang, pou n kapab pwoteje enterè pèsonèl nou. Men Ozetazini pa gen sa. Ou kapab wè Biden prezidan nan moman la, epi pandan l prezidan an, yon senp majistra bloke l, li pa ka fè yon seri de bagay. Paske tout moun dwe koube anba lalwa. Depi Biden fè yon bagay ki mal, gouvènman kaneke di l konsa k pase, ou menm, ou out. Yon ti majistra ka bloke l. Bon, ann Ayiti nou menm, moun nan yon kazèk, prezidan pa ka konvoke l. Moun nan yon majistra, senatè pa ka pale avè l. Paske tout moun konnen yo se gwo chèf. Men isit pa gen bagay konsa. Ou konprann? Yon peyi rete yon peyi. Sa fè m toujou ap fè de diskisyon avèk de zanmi m, m mande èske Ayiti se yon ti zòn osinon yon katye anndan yon peyi? Paske si Ayiti te yon peyi, kalte bandi ki genyen yo, pa t ap ka genyen yo ankò. Bandi pa ta ka pran peyi a konsa. Fòk ta mè gen yon bagay ki fèt. Wè, nou kanpe la, w ap gade sa, avyon k ap pase lòt bò a la. E sa se avyon ki la pou kontwole tèritwa, pou kontwole tout sa k ap fèt yo la. Ou konprann? Ou gade vè dezòd ki genyen, gen de satelit ki trè fikse, si se yon zam ki tire, pou gentan wè se yon zam ki tire, anpi a la segonn kote zam sa tire a, m p ap ba w manti, lapolis gentan anvayi w. Èske w konprann? Militè gentan anvayi w. Ti avyon sa, e siyone l ap siyone tout zòn yo nèt. Tout sa k ap pete yo, depi se fedatifis li ye, yo gen aparèy k ap di yo, oke, sa se fedatifis li ye. Depi se fedatifis li ye, yo gen dwa pran plezi yo. Men si se yon zam ki pete, w ap wè yo nèke desann la. Yo pa bezwen desann, pandan yo anlè a la, anpi zòn nan gentan kadriye, anpi moun nan te tire a yo jwenn ou. Aparèy ap lokalize w. Se sa nou bezwen, yon nouvèl teknoloji. Se pa teknoloji ki ansyen sa, ki akayik sa nou bezwen. Nou bezwen de teknoloji ki nouvèl la, pou nou kapab gen yon peyi nouvèl, yon nouvo peyi. Yon bèl ti Ayiti cheri konsa, bèl plaj. Lè konsa w t ap pran bèl plezi w ann Ayiti, men pran non, ou pa kapab. Gad yon peyi. Hein? Gad yon peyi. Wè, se fedatifis k ap pete nan 4 kwen peyi a, nan 4 kwen peyi a, hein? Gade yo. Ah. Bon, m santi m pa ka pale ankò non. Sa fè m gentan wont de peyi m. Antouka timoun, mwen te vle pote yon ti anbyans pou nou, kijan bagay ap fonksyone pa bò isit. Lè nou tande bagay yo, pou nou pa panse ke se zam ki t ap tire, se pa katouch sa yo ye. Se lè w anndan Matisan, anndan Gran Ravin, anndan Vilaj de Dye, ou tande bagay sa yo, yo se zam. Men nan peyi Etazini, se plezi k ap mete. Pèp la ap bay tèt li plezi. Paske l ap fè kòb, l ap boule kòb la tou. L ap fè kòb, l ap boule kòb la. Wè la, chak sa k pete yo, se kòb ki se gaspiye. Èske n konprann? Tout sa k pete an lòt bò yo la, se kòb, chak grenn sa k ap pete, se dola k ap boule. Vwala, men yo fè kòb la, yo jwenn travay, yo jwenn swen de sante, yo jwenn tout bagay nèt. Men Ayiti ou pa jwenn anyen. Men bandi a tou li menm k ap fè aksyon an tou, ou pa konn pou kisa l ap fè l tou. Ou konprann? Li konnen w gen yon milyon la, nèg ki pase l pran l, li detwi lavi w. Antouka ti mesye, yon gran peyi rete yon gran peyi. Se yon ti videyo m te vle pote pou nou, pou m te kapab montre nou kijan peyi fonksyone. Ou konprann? M te vle montre nou kijan peyi fonksyone. Sa se peyi ki gen non. Ou wè yo? Montre yo konsa, w ap tande son an, se fedatifis li ye. Èske ou konprann? Ebyen, se te USA tèt dwat. Gade videyo a, pataje l pou lòt zanmi nou, lòt konfrè nou ka tande e kapab wè sa k ap pase a. Lè n di yo son sa yo, se pa zam yo ye, se fedatifis, se plèzi k ap fèt lè gen yon fèt peyi. Tankou lè fèt 18 me rive lakay nou, nou ka fè sa tou. Men nou menm, si nou fè sa, se lanmò n ap pral kreye. Wè, yon lòt ti avyon gentan pase pa dèyè ankò la, ap pote kontwòl. Wè l? N ap wè ti avyon ap file lòt bò a la. L ap file, l ap file. A di se kontwòl k ap mete pou l gen kontwòl sa k ap fèt la. Èske se pa fedatifis? Èske se fedatifis? Depi se fedatifis, pa gen pwoblèm. Pete, pete l. Toutotan l pa minwi la ou ka pete fedatifis. Mete kòb deyò, achte, pete. Bay zòn lakay ou plezi. Se konsa l ta dwe ye. Bon, se te yon reyèl plezi. Tchaw, yon lòt pwochèn videyo.